Mezanmi, mezanmi, bagay yo vrèman grav, se vrèman tris, paske nou pa sou fè peyi. Gen yon bagay ki fèk pase la ki terib. Mwen, daprè sa m wè la, franchman, zansèt yo te pi entèlijan. Paske sa m wè, sa m wè la, paske sa yo pa gen kenn santiman patriyotik. Pa gen bagay konsa pou Ayisyen. Ebyen, nèg ki majistra nan mèri katye Mòren, nan pati nò a, ebyen, misye pa nan peyi a, misye pa stab nan peyi a. Misye nan peyi Tonton Sam kote misye ap bat pou l e rezide nan peyi a pou l kapab gen dokiman didantite oubyen TPS, oubyen kapab gen rezidans, yon pakèt, yon bagay konsa. Ebyen, misye li menm, pandan ke l ap rezide, ebyen, l ap toujou kapab majistra nan peyi a, sa vle di, li mete moun nan mèri a pou li, k ap travay pou li, epi li menm, l ap bat pou l wè si li te kapab rezide nan peyi Tonton Sam. Ebyen, kisa k pase la menm? Gen seri de chèk, pou chèk sa yo kapab gen sinyati majistra prensipal la, ebyen, fòk yo tann yon moun ki pral Etazini pou yo remèt li blòk chèk yo, epi pou majistra prensipal la li menm, li, majistra prensipal la ki Etazini, ebyen, kapab mete sinyati l sou li pou l kapab siyen chèk yo. Èske w wè nan kisa nou ye? Èske n ap konstwi peyi? Èske n ap fè peyi? Franchman, Ayisyen pa renmen peyi l. Ayisyen pa atache a peyi l. Si w wè Ayisyen rantre nan politik, se pou l kapab rich, se pou l kapab milyonè, se pou sitiyasyon ekonomik li kapab chanje, amelyore, pou l kapab soti nan lamizè. Franchman, pa gen anyen vre ki di bon, nèg la rantre nan politik, epi pou lè pou l chanje peyi l, pou l konstwi lakay li, pou l fè seri de bagay. Non, nèg la jis rantre nan politik, jis pou l reponn a tout bezwen, nesesite li yo, pou l rezoud tout pwoblèm li. Men nan ki sitiyasyon ke nou twouve nou. Paske nou p ap fè peyi vre, sa se yon wont li ye. Yon wont, man. Majistra, epi w ap chèche rezide nan lòt peyi, ou mete moun ap travay ansanm avèk ou, antanke sou majistra, franchman, se vrèman grav, man. Antouka, men nan ki nivo peyi nou ye, men nan ki kòman, men kòman yon peyi, men kòman n ap konstwi yon peyi, men kòman, franchman, pa gen moun, franchman, peyi sa pa gen moun ankò, man. Ayisyen pa renmen lakay li, man. Ayisyen pa vle ret lakay li. Antouka, sitiyasyon nou vrèman konplike, grav, se grav, man.